chanje. Menm dòmi m pa ka dòmi. Bon, m pa konprann. Vwazen Stanley, m fin mande l yon bagay, m wè l pa janm di m anyen. E ti nonm ki ret Jerry an, m pa ba l mwa sa pou l viv toujou. Paske sa pral fè 2 mwa depi Gabriela mouri la. M ap soufri. Misye menm l ap rejwi nan lari avèk ti bouzen, bwè kleren. Nan menm fimen l nan fimen tou. E vòlò. M eseye rele vwazen Stanley pou m konnen sa k ap fèt. Men moun sa ou pa ka fè yo konfyans. Ou pa ka fè yo konfyans. Bon, a, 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 alo, e vwazen Stanley? A, ou pa serye vwazen, ou pa. Bon, dat m pale yon bagay ansanm avè w vwazen ou pa janm di m anyen. E ou di m ou konn ougan an. Non, vwazen, si w nan konplo a tou ou pa vle pou miche mouri, di m. An, ou gentan pale avè yo deja? Non monchè, m pa nan fè moun, m pa nan fè moun fou. M ap touye miche, m touye miche fini. E pike pou m pike miche nan yon glas, m ap pike l nan glas, m fini. Non men pitit m pèdi, misye fini, e konsa bagay la ye wi. E mwen k pèdi, pitit fi m nan pa ka leve ankò non. Si m kite misye fou, misye ap vivan toujou, mouri pou l mouri. Nan 2 jou. Oh. Tout kòb sa. Bon, antouka, ma vann zonbi an, ma vann zonbi an, ma tire kòb la. Enben oke, vwazen. Pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Kenbe m enfòme. Non, gade, m ap tann ou. Depi 4 è di maten, m ap kanpe devan pòt la, m ap tann ou. Tout a, m ap kòrèk, m ap kòrèk, m di w m ap kòrèk. Eben oke vwazen. Sa m ta di tou. Li pa rele m men l ap travay. Pou m pa touye ti jennonm sa. M tande Hilary ap pale tenten, m se moun legliz. Moun legliz de wa? Jistis Bondye a pran twòp tan. Li pran twòp tan. Sa m ap fè a se li k ap bon. Ou konnen m fin m trase yon egzanp nan katye sa pou vakabon pa janm apwoche pitit fi moun ankò. Men sa l ye, sa ap travay. Ou la? E men m la wi, la. Ou wè m la wi. M la. E m janm wè w parèt antre vini sou mwen la, m pa menm konn tout. Ezo, m ka poze w yon kesyon? Enben, m a ou mwen, ou ka di m sa w vle. Èske w santi sa w fè a w ap byen fè l? Ou konn de kisa m ap pale? Men, bon, men, mezanmi, moun pa ka anpè nan, de kisa w vin pale m, de kisa m ap fè? Pa leve vwa w sou mwen. Pa leve vwa w sou mwen non. Enben, Hilary, sa w ap bat mwen anndan kay la, di m sa w ap bat mwen? Non, non, pa leve vwa w sou mwen. M tande tout sa w ap di yo la wi. E kisa m t ap di? Kisa m t ap di? A moun travay yo m ap pale wi. W ap, a moun, wi, ou manipile m jan w vle la. Ou vire m. Avan yè ou di m konsa, ou pral nan travay. Ou leve granm maten. E pa nan travay ou t ale vre, manti w Enben, Hilary, enben, si se yon timoun mwen ye, enben, men, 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 fouye telefòn nan non. Si se yon timoun mwen ye, m rete avè w, w ap veye m tout jounen, men di m sa. E pa veye m ap veye w non. Kè m fè m ap veye w la? M tande tout sa w di nan telefòn, ou pa menm bezwen pase kochi. Oh, ou mal tande, ou mal tande. E pa fò m ta mal tande vre. Ou mal tande. W ap pale de dyab, e dyab ou ye? Pedro, Ki dyab? De djak, m ap pale de djak machin. Djak machin? Ou bliye si moun ou e moun legliz yo ye, si papa w e pastè l ye? Ou bliye si e legliz ou leve? E non men nan kisa w tonbe la ou menm? M konnen a menm moun ou konnen w ap fè konplo yo pou chache jistis la, yo menm ankò ap fè konplo yo tou yo. E konnen w pa konnen tande. Moun gen ki sa w vin, ki bagay w ap vin pale m la menm? Sa w ap pale a, nan sa w mete tèt ou w ap retire kò w la. An sa di la, tout tan m ap pale la w ap veye m. E men m rete avè w nan kay la, kay sa pa mwen ki peye l vre. Telefòn sa ou ki te achte l pou mwen Hilary. An se mwen ki te achte telefòn nan pou ou, w ap fè tout sa k pa, ou nan tout sa k pa bon, ou bezwen al kay dyab, ou prèske antre anba tè pou al chache yon pri, sa w pral chache? Enben, Gabriel la ki te mouri an tou li menm. Sa l te fè moun? Sa l te fè moun? W ap pale m de pastè, Bondye, bagay. Kot Bondye te ye lè Gabriel, lè ti vakabon t ap touye Gabriel anndan kay la? Kot dyab yo te ye yo menm? Dyab yo pral chache a, kot yo te ye? Non, ou pa ka pale, ou pa gen pawòl. Ou pa gen, ou konn sa m ap fè pou ou, Pedro? M ap kite w nan kay la pou kont ou. Non, w ap pale tenten, w ap kite m nan kay la pou kont mwen? M ap kite w nan kay la pou kont ou. W ap kite m nan kay la pou kont mwen? Pou lè yon bagay rive, m pral, m ap kote, m ap rele. Hilary, si w nan konplo a tou, di m, paske fò w ta bò kote m. Fò w ta bò kote m nan sitiyasyon m ye a la. Nan chemen w pran la, w vle m bò kote w? Men kanmenm, fò w ta kite m fè sa m ap fè a, paske l ap bon pou ou, l ap bon pou mwen. L ap bon pou mwen. E pitit fou ki mouri an. Non, li pap bon ni pou ou, li pap bon. Ti nonm nan ou bezwen l kòm nonm ou tou, pa vre? E sèl sa m bezwen pou di. Non, ou bezwen l kòm nonm ou tou. Li pap bon pou ou si m touye miche. Li pap bon pou ou? Enben, m ap fout touye, m pote zonbi an ba ou. W ap pot zonbi ban mwen? M ap pot zonbi an ba ou. Pa zonbi sa l ap pran l ap bat ou. L ap bat mwen, mwen menm. Zonbi sa w bezwen. Enben, lè m fin touye misye, m ap retounen legliz, sa k genyen? Valè moun legliz ki fè mal, ki retounen anndan legliz ankò. Konsa w panse? Sa vle di ou panse si ou ka on moun ou ta aprann ou ye nan bagay sa ou ye la yo konnen ou pral touye moun. Y ap kontan avè w? Enben, ou k pou di yo sa, Hilary, e ou k konnen, e ou k ap veye m anndan kay la, e ou k konnen. Si w wè yo konnen, ou k di yo sa, bouch ou, ou pa ka kenbe lang ou nan bouch ou? An m pa ka kenbe lang mwen nan bouch mwen. Si m di yo sa, l ap bon pou ou. Hilary, si w met bagay sa nan lari, gade, m ap devore figi w a souflèt, wi. Wi, toujou konsa. Ou toujou konsa. Enben, bon, si w nève m, si w nève m. Ok, ban m di w, ou wè ou menm ou potko pa janm pran konsyans. E nan sans sa k fè w rive nan, e jan w ye a, konpòteman w genyen ki fè w nan sa w ye a la wi. E w pa janm chanje. Non! Lè m te konn leve al travay, Gabriela nan kay la l te konn ye ansanm avè w. Se ou k pouri l nan bagay gason ki fè ti nonm nan vin touye l konnya. Ou menm ki pa janm gen tan pou li, ou menm ki pa janm konn kòman pou pale, tout w pale leve vwa w pou tout mond lan tande w pa santi w ap pale, e konsa w santi w alèz, sa vle di w pa janm alèz pou pale. Sa w vle di pa la? Sa w vle di pa la? Sa vle di m vle di w m ap kite w nan kay la pou kont ou, w ap mouri pou kont ou la, pa gen, ou p ap jwenn mwen kanpe avè w la, m pa nan anyen, ou mouri la m pa konn kiyès k ap vin antere w. M te marye avan, m pa t marye avè w, e lè m te rankontre w se te ou k ap touye m, ou k ap touye m, ou k ap touye m. Ou chache twòp. Ou chache twòp. An Hilary, pou yo touye pitit fi nou an konsa, pa vre? Pou m ap chache jistis pou pitit fi m nan. Kounye a, olye pou kanpe bò kote m. Kiyès ki touye pitit fi w lan? Jerry, kiyès ankò? E lè l t ap touye l la, sa w te fè? Si m te la, m ta touye l tou, men m pa t la. Ou pa t la, e ki w fè konnen l te touye l? Kiyès ki pou touye l ankò? Kiyès ki te bezwen touye Gabriela pou tout bagay li ka mache byen? Ou pa tande Gabriela t ansent pou li, mwen m bagay sa oh ou menm ou te konn bagay ansent lan mwen m pat konn l. Gabriela ansent pou li, se vagabon li ye, se bre, se bwè byè, fimen dwòg, al nan bouzen, pa vre? Li pa gen kòb pou l okipe fanm a timoun. Li touye l, li debarase l de sa. Paske l konnen mwen menm, gade, sou tèt, sou tèt manman m ak papa m ki mouri deja, Li te ansent pitit fi m la, m pa t bezwen l kòmsi pou mari m, men li t ap okipe timoun nan. Li t ap okipe timoun nan. Men kòm, ou genlè nan konplo a tou, Hilary. Nan ki konplo? M ap chache sa k bon pou ou, sa ki byen pou ou. Non, m santi w nan sans ki pa bon pou mwen. Paske m ap chache jistis pou pitit fi nou, ou menm ou pa vle jistis. E ou pa nan antèman Gabriela ou pa tonbe kriz. Bagay tonbe kriz sa tèlman bon pou mwen. Non, ou pa tonbe kriz. Paske mwen m t ap prepare m pou m kenbe w, lè w tonbe kriz, ou pa tonbe kriz. E ou, ou pa tonbe kriz? Enben, sa m ap fè a la. E kriz w ap tonbe la? E nan antèman pou te tonbe kriz. E pa ka dyab la pou al tonbe kriz. Bon, m di w yon bagay. E si w rive ka dyab sa w sot tonbe kriz, ou fè w tonbe kriz nèt ale nèt, ou pa janm leve? Enben, m a mouri pou pitit. Ou menm ou pa ka mouri pou pitit. Ou gen lòt nèg k ap tann ou. Ou gen Jerry k ap tann ou. Zonbi sa m ap visye l nan bouda w ankò. E konsa w wè l? Pou bouzen, m ap fè w kite bouzen. Mwen e tèt ou k pa klè. Wè lè tèt ou klè w ap ban m rezon. Ou tande sa m di w? M ap, konn sa m ap fè pou ou? M ap kite w nan kay la pou w ka fè afè w pi byen. E kote w prale? M p ap espyone w. E kote w prale? Ki kote m prale? M pral jwenn fanmi, m pa gen fanmi. Hilary ou fou! Depi w ta leve m yon la Hilary, ou p ap tounen nan kay sa ankò non. Pou m kite w nan kay ou? Fanmi m p ap refize m, Pedro. Yon pitit m te gen avè w. Ou p ap santi w wont depi 21 an w la avè m, pa vre? Depi 21 an w ansanm avè m, depi 21 an nou ansanm epi pou ta retounen kay fanmi w a laj ou ye a la Hilary. Ebyen si bagay yo pa bon pou mwen. Ou sanwont Hilary. Ou mèt di m sanwont, fanmi m p ap wè sa. Si bagay yo pa bon pou mwen, si e nan dyab ou ye, men m ka ap antre la m jwenn w ap limen balèn anndan w avèk pil mouchwa w ap jete kleren. E mwen m pa leve nan bagay sa yo. M p ap janm alèz a bagay sa yo. W ap soti w ap vin sou moun la tou santi Florida ou sot ka dyab ou menm sant sa yo p ap janm fè m plezi. Ok Hilary, Hilary ou fin pale. Pran bagay ou ale. Va. Bon m pa fout bezwen w nan kay la ankò. Paske si w pa ka bò kote m nan sitiyasyon m ye a, ou pa bezwen nan kay la ankò. Ou p ap nan kay la. Mete w deyò. Ou mèt ale. Si l bon pou ou, a wè l tande. Ou mèt, Hilary pa vin poze bagay. Ki konsèy w ap vin ban m la Hilary? Se pa konsèy m ap ban ou non. Lè m fin fè sa m ap fè a, w ap pase tou te nan konplo a. Ou mèt ale Hilary. Ebyen ok, tann lè m ap pase. Va Hilary, va! Mwen m te dwe wè w deyò deja. tou. Ou te dwe ale deja. Ok, bebe. Bay van. W a ban m nouvèl, tande. Alè w fin ale, m ap voye yon bokit dlo deyò pou m voye move zè ale. M ap voye move zè ale. Konsa w wè l? Non, men e ou k di w prale. Ale! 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 Ben ok, bebe. Ale non. Non, e, pitit fi w mouri nan eta sa, olye w ap chache jistis, w ap pale radòt, sesi, sela. Jistis pa m nan, m ap pran l sou jenou m, Pedro. M ap pran jistis pa m nan sou jenou m. Jenou w ap fin tòde atè. Pito jenou m tòde, m ap jwenn jistis. Ou pa di konsa, o Bondye twò lan, sesi twò lan. Wè ti vakabon sa, m pa ba l mwa sa pou l pa trepase. Ben ok, m ap tann ou. Enben ale non, ale. Mwen konnen depi w pase pòt ou p ap tounen nan kay sa ankò. On presyon? Ale, ale, va ale. Ale, malèt ou te gentan ranje, m konnen sa. Gen yon malèt mwen pa ranje ya, Pedro. Enben ale, ale. Gen yon malèt mwen pa ranje. Ou nan. Bon, Hilary, m pa anvi tande w la ankò, babay. M gen plan m nan tèt. Wè, ou mèt ale, ou mèt ale. Ou bezwen jwenn lòt nèg pou pilonnon w, m pa sifi pou ou ankò, ale. Ale, Hilary, ale, Hilary. E mwen ki te pi mal, m konnen m granmoun, m al nan jèn fanm tankou w. Ale, ale, Hilary, ale. E dyab la bon pou ou a di. Enben, ok. Moun nan la ansanm avè w. Pou yon timoun mouri konsa anndan yon kay, pou moun nan ap vin pale w de bagay. Hilary, van Hilary. Ou pa t bezwen van pou t al Lagonav, men van. Move zè, move zè, move moun. M pa t janm konn si w te move moun konsa. Tout konsèy m ba ou, ou pa wè. Sa w vle fè a li k nan tèt ou. Ou pa al bay manman w a papa w konsèy pito. Al ba yo non. Move zè. Ale. Ale. M prale. Pa janm fout pye w la ankò. Ben ok, m ta swete w kenbe sa w di an, ou kwè nan sa w di an. Piga m janm. Mwen m gentan bli. Ou gentan bliye m pa vre Pedro? M ta bò kote m nan sitiyasyon sa w ap vin radote nan tèt mwen la. Bon. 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 Lè m jwenn jistis kon w a vin tounen kote m vin ou p ap selebre avè m. Lè m te nan di an ou pa t la. Lè m pral selebre tou, ou p ap la tou. Bon van. Konnen wi. Mwen te pi mal, m ta nan afè avè w. Shit, shit, bagay gwo mal nan men m nan. Shit. Banm sa m fè, banm sa m fè, m frèm. Poukisa m sispann? Oh. Oh, m sispann, ou pa bezwen ale. Jis pou m ale. Sa w gen pou di m? Sa w gen pou di m, Farah? Se paske m gen pou zanmi m kote w la. Dayè m pa t menm konn kote w te ye. Wi. Bon, an tankou Farah, ou pa wont ou menm? Ou pa wont pou w ap kouche kouche a vye Jerry? Yon vye vakabon sal sa pou w ap kouche avè l, ou pa santi w wont menn? M wont pou ou wi. Franchman m wont pou ou. Antoulèka yo pa desann depi bal ok. Anben di m sa, di m sa, di m sa w ap di m nan vit. M di Farah m gen plan pou li. Plan an, fòk nou retire Jerry. Men ba w kisa l ye. Ki plan m gen? E ti nèg sa m pa ka wè l. Depi m wè l, san m kole dlo. E fòk li peye bouch li. Ki plan m ta ye pou Jezi kri? E Jerry m pa ka ret ap gad Jerry konsa non. Jerry panse se moun m ye. M pa ka ret ap gade l konsa. Fòk peye bouch li. M ap mache tankou moun fou nan lari an. M pa konn sa pou m fè, si pou m moute, si pou m desann. Jezi, ou wè nan ki mizè vakabon bay pou Jerry an mete m. Hilary kite kay pou kont mwen nan konba. Antouka, yon konba ret yon konba. Nenpòt jan sa ye a, fò m jwenn bout vakabon. Se pa vwazin Stéphanie. Vwazin Stéphanie. Sa k ap fèt menm? Ti mari m. Oh, depi w wè w sou vòlè, depi w wè sou vòlè m ou ye w ap rele m mari. Pedro cheri de moi. Stéphanie pa kenbe m twò fò non. Talè w fè, talè w fè ti liten m kanpe la epi ou koupe pòch mwen. Vwazin Stéphanie, m pa sou bagay sa yo la nan moman. Nan moman yo la m nan konba. Bon sa w la ye, nou ban m vag. M oblije lage w m nan pwoblèm. Bon vwazin Stéphanie, bon si m ap pase la. Ah, kot m al, mwen m pa pase la mesye. Vwazin Stéphanie, m pa gen anyen pou m ba ou la. Bon talè w fè ti liten m kanpe la, Stéphanie fè wòl ou. Kote w pa ban m yon bagay. M pa gen tan pou bagay sa yo la. M gen yon ti pwoblèm nan men se plede k ap trakase m bezwen. Ou pa gen pwoblèm. E mwen ki gen pwoblèm. Se mwen pitit mwen mouri, vakabon touye l. E nou tout nan katye a konn kiyès ki touye l. M ap di konsa. M tande bagay la men m poko konn si e vre yo di yo met Jerry touye l. Èske w panse yon bagay se vre mesye Pedro? Li menm menm ki touye l. Jisteman m te vle vin di w konsa ke madanm ou, madanm ou vle tiye Jerry. Konprann? Li vle tiye Jerry paske. Kote w bare bagay sa w di a madanm mwen vle touye Jerry? Kote w bare bagay sa? Stéphanie wi. Wi Stéphanie vle. Poukisa l vle touye Jerry a? On pakèt bèl bagay. Ki bagay? Esplike m yo. Bagay ou pa konnen, ok? Di m yo, esplike m yo. Jisteman m vin di w sa, jisteman m vin di w sa pou fè atansyon. Epi tou, Stéphanie vin kote m, li di m konsa pou m ede l tiye Jerry. Mwen pa asepte, mwen m vin di w sa. Epi sa k pi rèd la ankò, bagay ou poko konnen? Sa l ye menm? Madanm ou ap kouche a Pedro. E sèlman sa m te vin di w, pa di e mwen ki te di. Men m ale, m pa gen anyen m ap ret fè la ankò tande. Madanm mwen ap kouche a Pedro. Èske bagay sa, m pa konprann bagay sa, èske bagay sa yon verite li ye? E ou konn sa k bèl la? M ap vanje wi. Ah bon. An m p ap vanje? An m pa rete gade ti vagabon nan katye a konsa? Li pral pran lòt jenn fanm, li pral fè menm bagay li te fè pitan m nan? Non monchè, m ap vanje. Sa w panse fè? Tchwe, retire l sou tè a. Menm jan pitit mwen mouri nan sèkèy lan, li l ap mouri pou l al nan sèkèy tou pou yo fout l anba tè. Li pa ta demerite l non, mesye Pedro. E sa k pase li pa ta demerite l lan? Bon, tout tan m konn wè w nan fouk li, ou menm a mari w. Bon, kòm tou menm mari w pa nan fouk li ankò. Oh wi, mesye Pedro. Jerry fè m yon bagay la, mwen menm ki bon zanmi Jerry. Ou konnen, mwen te pran ti bagay non. Ou li kòmsi katye sa w ap pote l sou do w. Mwen m regrèt m tann afè avè w tou. Oh oh, sa w ap di m nan mesye Pedro? E m granmoun wi. Oh oh, sa w ap di m nan? E sa k fè m nan, e paske ou menm ou gon jan w ap fè senti w dèfwa kòmsi w deranje m. Ki fè m te rete nan ou. Men pa moun pou m te rete nan ou non. Paske m bon. Ou gon jan w ap vire senti an yon bò, ou konnen e granmoun mwen ye pou koupe pòch mwen, w ap kase senti m. Mwen w blage m, ou pa bezwen vin di m sa, ou pa. Non, la li konn nan moman yo la m nan pwoblèm. Nan pwoblèm. Li kite kay la. Oh, e vre? Li kite kay la. Madanm ou nèt. Wi, pase m nan tèt. Li kite kay la. Lè m di l pou m met tèt ansanm avè m pou nou vanje, oh non, li pa nan vanje, se jenou li konnen, se Bondye l konnen. La va di m konbyen moun yo touye sou tè a, Bondye bay jistis deja. Antouka mesye Pedro ann kite sa, n ap pale bagay serye. Jan m di w la l pa janm merite l paske Jerry, Jerry chache fanm pou l ba mari l. Wa wè. Se, wè ti nonm sa, tout kote l pase l ap met divizyon. Sa di, yon ti nonm konsa pa bezwen ap viv sou tè a non. Paske m tande li ba mari l, li kenbe mari l ap pale avèk lòt fanm mesye Pedro. Imajine w pou jan nou byen. E sa fè m rele w fi sou mari m paske gèlè avan m pral rete. Woule m nan farin non. Woule m nan farin Stéphanie. Woule m nan farin tande e vwazin Stéphanie. Antouka n pale bagay serye. Ok nan n pale bagay serye. Mwen m vle vanje de li. Ou sa w vle fè? Ou vle kontinye gade l nan je toujou? M pa ka gade l nan je Pedro. Depi m wè ti nèg sa la tout san m koule dlo Pedro. M panse w pa t ap sou men w. Ki plan w genyen? Mwen m poko gen plan mwen menm. Bon. Mwen menm tout plan m la se pou m fout miche yon pwazon pou m pete fyèl li. E nonm ki mache bwè kleren nan tout tou, se konsa m ap pran l. Pwazon menm, nou pa ka ba l pwazon non mesye Pedro, paske si w ba l pwazon tout moun ap konnen. Non, e pa mwen, e pa mwen ki pral ba li, tande, e pa, paske vakabon sa yo pa pran nan maji. M te gentan fè yon sòti dèyè, yo di m jan de vakabon sa yo pa pran nan maji. M gen yon ti zanmi m, m konnen, kòm li pa avè l, mwen te gen dwa fè konplo nou voye sou do l. E ki zanmi w sa? Ki rele Sara. Sa w gen mesye Pedro? Fara, ti pa ti Fara? Wi. Sa di ti Fara ta Jerry tou. Oh wi mesye Pedro. Sa w gen? Eben èske. Sa w gen mesye Pedro? Eben talè Gabriella mouri nan konplo. Kòman nan konplo an? Ou ta Jerry, ti Fara ta Jerry, menm madanm mwen m sispèk li ta Jerry tou. E sèl mwen ki pa ta Jerry? Vye bouzen sa m pa kwè l pap fè sa non. Kiyès ki vye bouzen an? Eh, zafè frekan sa madanm mwen la, tande. Madanm ou, mesye Jerry. E mwen bon fanm wi, mesye Jerry. Ou pa laverite, ou bon sou kabann nan vre wi, men ou jan on jan kale, men ok. Sa vle di, si n ap fè yon konplo, fò n fè l byen. Fò n fè l byen. Miche gentan konnen mwen menm, m pa nan sèk li. Sa vle di mwen menm m pa nan pale a moun konsa. Ou menm ou ka kontinye pale avè l pou w ap woule l, pou w ap lala l. Epi sa n ap fè a pou nou fè l. Pou nou fè l. Pwazon an p ap bon, mesye Jerry. E pwazon an li ye, paske m di w m sòti deja yo di vakabon sa pa ka pran nan maji. M pa konn bandi pou m ta fè vin tire misye. Li pa ka pran nan maji mesye Pedro. Kote w wè a ka menm gen pwen pou w pa pran nan bal tou. E vakabon yo ye. Ebyen n ap pran nan yon fanm mesye Pedro, jan m di w la, fè atansyon. Ebyen fanm nan se anpwazone pou fanm nan anpwazone l. Pa gen lòt bagay ankò non. Se anpwazone pou fanm nan anpwazone l. Ebyen ok. Ou p ap ban mwen? Gade gwo di m sot fè avè w. Vwazin Stéphanie, an palan de sa, menm jan ap vin anba mwen, m ap deplase, m ap kite w pale ansanm avè l. Paske vye moun, lèd bagay konsa, m pa nan bagay ansanm avè yo. Mesye Pedro pa ban mwen anyen. Ah Stéphanie, ou toujou bezwen koupe pòch mwen. M gen yon ti pwoblèm mesye Pedro, ou ta ban m yon ti kòb? Ah, m ap ba ou l lakay, m ap ba ou l lakay. Mesye Pedro! Madanm mwen pa la, fò w vin lakay mwen tou. Anben ok, m ap vin lakay. E pa pou sa w panse a non. Ah, pou kisa w panse? Pou kòb la. Anben ok. Gad figi lepè a. M ap tann li, m ap tann li, l ap pase la m ap tann li, fò l vini. Oh. Oh, Madan Stanley. Eh, pa vin manyen m, pa vin manyen m Jerry. Oh, Madan Stanley. Pa vin sa gen an pou vini Madan Stanley. Mwen fin 2 mèt distans. Poukisa 2 mèt distans lan? Distans. Mezanmi, m te gen pwoblèm zanmi. Kisa w genyen? Depi kilè m zanmi, depi kilè m li avè w? Sa k pase m pa konprann non. Jerry, m tande w ap bat bouda w nan zòn nan, pa vre? Kòman sa? E pa vre? W ap bat bouda w nan zòn nan. Kòman? Kòman m ap bat bouda m? W ap jwenn avèk zo grann ou. Sa k pase? Jerry, epi w pa pèmèt ou w al ba mari m fanm lòt bò? Repete sa w di an. Epi w pèmèt ou al ba mari m fanm lòt bò? W ap griyen dan w. Gade Stanley, daprè ou menm, si ta gen yon fanm lòt bò, ou panse se mari w la m ta pral ba li? Ou si de sa w di an, Jerry? Hein? Si ta gen yon fanm lòt bò. Li konfime. Poko, si ta gen yon fanm lòt bò, ou panse se mari w la m ta pral lage l nan men l? Ou bat bouda w, Jerry, ou pa konn ak ki moun ou mele. Ebyen, ou t ap pran m pou yon enbesil. Yo pa t ap rele m Jerry ankò? Ou wè sa w di a, Jerry? Ah non, m oblije di w. A de ki avantaj ou ke m ta pral lage yon fanm nan men w? Mwen menm m t ap pran fanm nan. Jerry, pandan w ap pale manti a. M t ap pran fanm nan pou m bèl. Pandan w ap pale manti a, si se ou menm mwen bay verite. Se ou menm mwen bay verite. Kòman sa, sa k pase? Anyen pa pase. Fè sot pase. Si se ou menm mwen bay verite. Non, m pa konprann. Èske m bezwen konnen ke èske ou bay mari m fanm? Non, m pa bay nèg la fanm. Ou si Si m ta gon fanm, kòman e nan men Stanley m ta pral lage l? W ap jwenn avèk zo grann ou, sa w ap chache w ap jwenn li. Sa k ap pase? Kisa k pral genyen? Sa w ap chache w ap jwenn li. Si w tande yon bagay, ou ka esplike m? Bagay m pa esplike w, m pa zanmi w. Depi kilè m te zanmi w? Ou pa zanmi m ankò? Non, m pa janm te zanmi w. Mwen te konn pale avè w, cheri. Oh, pa fè sa. Mwen m bliye w. M bliye w. Mwen m sonje w mwen menm. M bliye si w egziste mwen menm. Pa fout manyen m. Sa w genyen menm madan Stanley? Epi aprè pa azad aprè jodi a vin banm tounen dèyè m tande. Jerry, m baw yon dènye chans. M bezwen konnen èske ou ba mari m, ok ou te ba mari m fanm ki lòt bò m bezwen konnen. M di w si m ta gen yon fanm, si se nan men Stanley m ta pral lage l nan men mawon. Je w chèch wi. E pa w touye Gabriella? Je w chèch wi. Antouka, kòm m wè w pa sou pale, pa sou bay verite. Hey, kisa w repete w di a bouch ou la? W ap jwenn avèk zo grann ou. Poko, kisa w repete w di a bouch ou la? Ou touye Gabriella. E sa nou kenbe? Han, se sa nou kenbe. M ale tande. Se pa chache w ap chache. Yon lè w ap jwenn avèk zo grann ou. M ale, paske w pa vle bay verite. Asasen. Sa son konplo. Mari l di m touye Gabriela, men li menm kwaze avè l ankò, li di m touye Gabriela. E papa Gabriela di men mwen t touye l. E mwen m pa antò. Men. Jan sa vle, yo vle pase avè l la, moun ki antò a, se li menm k ap pase paske mwen m pa antò. Waw! Bondye ap ban m jistis mwen avè yo wi, paske yo pale m mal twòp.